Monchè, nou ane a vre, man. Ah, gras a Dye, man. Ah, monchè, bòn ane, man. Bòn sante. Ah, ou menm tou, monchè. E sante a k pi gwo bagay, man. Depi gen sante, man, tout bagay ok, man. Yeah. Yo, sa w fè la, man? Kisa, man? Apa, yè swa m ap tcheke w, man, m ap rele w sou telefòn ou, m pa janm jwenn ou, man. M pa wè sa non, man. Ou pa wè sa? Non. Oh, ou pa t soti yè swa? Non, ou konnen, nou rete net, men nou pa t soti, nou pa fè okenn kote ditou non, man. Oh! Sa w ap di m la, man? Gwo 31 desanm, ou pa soti ditou? Ah, m pa t nan vi, man. Ou ret lakay ou? Wi, man. Ah, monchè, ou pèdi, monchè. Te gon ti fèt, man, anwo a la, man. Pa di m, man. Ah, e pa de vyann, wiski, byè. Monchè, chaje moun anndan, man. Wè, se anndan m fè dènye lè a nèt. Bon bagay nèt, bon. M pèdi, man. Ah, ou pèdi, monchè. Wi, man. Yè swa m te sou nèt, wi, man. Sou kisa? Sou Facebook oubyen sou WhatsApp? Ki bagay Facebook misye ap pale m la? Bagay entènèt m ap di w, man, m te sou, man, m te bwè byè, wiski. Se vre? Ah, misye ap pale kòm moun egare. Mwen, m te sou nan kabann mwen, baz. Ah, wi, cheri. Yo, enben, jan w ap pale a menm, a kilè w te antre yè swa menm? Yè swa? Bagay malè nèt, man. Tout tan, tout sware a m fè l lòt bò a nèt. Ou konn a kilè m resi rantre lakay la yè swa? Di m non. Se a 3 zè di maten m resi antre lakay la yè swa. Kisa menm, 3 zè di maten? Wi. Enben, sa w ap pete nèt, man. Enben, jan w tande. Jan w tande a, papa. Monchè, se te yon plezi tande, man. M ale, man. Ou pa menm swete m meyè ve, man. Meyè ve? Oh, sa w fè avèk lòt 25 lèt alfabè a yo? Ou p ap swete yo meyè tou? Ou p ap swete meyè A, meyè B, meyè C? Oh, kòm ou sou moto, man, w a fin di rès meyè yo mwen, man. Brother was caught in the crossfire.